Yon salitasyon spesyal ki soti nan fon kè m pou tout moun ki branche nan moman. M espere e swete ke nou anfòm par la grâce de Dieu. Èske w ta renmen jwenn yon meyè vèsyon de ou menm? Èske w konn sa pou w fè pou jwenn yon meyè vèsyon de moun ou ye jodi a? Pou jwenn yon meyè vèsyon de ou menm, premyèman, fòk ou konsyan de sa ki bon ak sa ki pa bon nan ou yo. Fòk ou dakò goumen pou chanje sa k pa bon yo e kenbe sa ki bon yo. Dezyèmman, fòk ou vle fè sa tout bon. Se p ap yon travay fasil, men, jan m fenk sot di nou, sa pral mande pou genyen bòn volonte. Vi a an swa se sakrifis, men se pou aprann sakrifye w pou bagay ki bon, bagay ki vo lapèn. Kesyon m pou ou jodi an, èske w konn tèt ou? Ou konn defo w? Èske w konn ki kalite ke w genyen? Èske w konn feblès ou? Ou konnen pwen fò w yo? Kiyès ou ye an reyalite? Ki tip de moun ou ta renmen ye? Se youn nan travay ke mwen envite nou fè jodi a. Aprann konnen tèt nou. Fè konesans avèk moun ou ye jodi a an reyalite. Konnen defo w, konnen sa k pa bon nan ou yo, epi di tèt ou, mwen dwe travay sou yo pou m chanje yo tikras pa tikras jouk mwen jwenn rezilta. Ou ka fè sa? Ou vle eseye? Men avan tou, èske w ka fè diferans ant byen ak mal? Èske w konn sa ki defo a? Vye mès oubyen vye mani ki fè de ou yon moun mechan, yon moun ensipòtab, yon moun envivab, yon moun tèt chaje. Li pi fasil pou w wè sa k pa bon ak sa k bon nan lòt moun ke nan tèt pa w. Si m ta mande w ki kalite w oubyen ki defo w, onètman, èske w t ap ka reponn? Ou vle eseye? Ki kalite w? Ki defo w? Ou si? Bon. Fè yon ti bliye moun nan antouraj ou, fokis sou tèt pa w. Se yon bèl travay e m ankouraje nou fè l. Konsyan de moun nou ye e deside travay moun sa pou n jwenn meyè vèsyon de li. Se p ap yon travay ki ka fèt du jour au lendemain. E se pa yon travay ki ka fèt san konsyans ak bòn volonte. Ou bezwen de sa yo kòm boustè pou avanse e atenn objektif sa. Yon lè, mwen t ap pale avèk yon moun, mwen mande l ki pi gwo defo w genyen? Ou konn sa l te reponn? Ki te etone m? Li te genyen ase kouraj e li te konsyan. Li te di m, mwen se yon moun ki egri. Mwen te di l, kòman sa ou se yon moun ki egri paske mwen pa t twò konprann sa l vle di. Li te tounen reponn mwen pou l di m, lè m wè yon moun ap pran plezi, yon moun ap byen viv e ke m wè m jan m ye a, sa deranje m. Epi tou, m chaje fanmi m ki genyen, epi mwen wè yo pa vle ede m, sa deranje m. M santi fòk yo ta lonje men ban mwen. Sitou lè m wè moun sa yo ap pran plezi, lè m wè moun sa yo ap ri. M p ap ba w manti, sa nwi m. Mwen te pran letan pou m gade l e reponn li. M di l, ou gen yon kapasite pou w wè defo w genyen. Sa vle di ou konsyan de sa ki pa bon nan ou a. Yn fwa ou konsyan de sa k pa bon nan ou a, ou gen volonte pou chanje l, ou kapab. E m te reyalize gen anpil moun ki konsa, men ki pa konsyan ke se yon bagay ki pa bon, ki merite chanje. M ap tou pwofite di nou, bagay yo pa fasil pou tout moun. Tout moun gen nivo strès pa yo ki diferan de pa yon lòt. Tout moun gen pwoblèm pa yo, men chak pwoblèm yo diferan. Pa gen moun k ap viv ki pa gen pwoblèm. Menm si moun sa ta rich pase sa w pa konnen, li gen yon pwoblèm l ap konfwonte ke ou menm ou pa konnen. Alò, lè w wè yon moun ki ap souri, yon moun ki ap pran plezi l, sa pa ta dwe deranje w nan anyen. Menm si ou menm ou pase plis tan w tris, ou pase plis tan w ap kriye, gen moman ou oblije souri. Li t ap enjis pou yon moun ta anvye w pou souri w. Rekonèt defo w ak kalite w, konn kiyès ou ye e degaje w pou jwenn meyè vèsyon de ou, se te sijè nou. Ou kapab e mwen envite w eseye fè sa. Paske si w rive fè sa, anpil bagay ap chanje. Sa ap gen yon efè pozitif sou vi w, nan fwaye w, sou antouraj ou, e menm peyi w ka benefisye. Kwè m, ou p ap regrèt. Ou sou chanèl ou ki se Rendjou Chanel. Se toujou yon plezi. Kite sa w panse nan kòmantè. Anpil love pou nou. Mèsi ak tout moun ki te branche. Babay!